Mesdames et messieurs, bonjour. Jodi an se yon plezi pou mwen kapab reyini ansanm avèk nou pou yon lòt emisyon sou spiritualité sans religion. Non mwen se Abner Gelin e mwen se host ou. Jodi an nou pral pale de inite. Inite, l'union. L'union fait la force. Se senbòl, anblèm pèp ayisyen. Men, malgre ke n gen anblèm sa a, nou wè ke Ayisyen se youn ki pi divize pase tout moun ki egziste. Kisa k fè sa? Èske se paske nou modi? Èske se paske se Satan ki abite lakay nou? Èske se paske n pa konnen kisa inite ye? Ebyen, jodi a nou pral pale de inite. Nou panse ke nou tout ki egziste, gen yon bagay ke n bezwen konnen antre nou menm. E m kwè ke si nou konnen bagay sa a, li petèt kapab kòmanse fè n mache, twouve yon fason pou nou kapab ini nou ansanm. Youn nan bagay ke m toujou tande Ayisyen di, yo toujou di ke Ayisyen pa janm kapab met tèt yo ansanm. Menm lè si w ta pran de Ayisyen w mete yon kote, pou yo sitèl, pou yo ta degaje yo ansanm pou yo fè yon bagay, ebyen anyen p ap regle, paske Ayisyen pa konn kijan pou yo travay ansanm. Now, sa ke moun yo di an, sanble se sa ke li ye vrèman vre. Paske apre tout tès ki fèt, apre tout travay ki fèt, nou wè vrèman vre, Ayisyen pa ka fè anyen ansanm. E an nou pran egzanp, prezidan li menm li chwazi yon premye minis, e poko menm gen 6 mwa rive, ebyen nou gentan tande kote ke divizyon gentan antre. Donk se konsa l toujou ye. Men la divizyon, se pa sèlman o sen de la, dan la politik ayisyen ke l ye, men li osi pami pèp la. E kote ke n pa t janm espere nou t ap jwenn divizyon an, ebyen se la ki gen plis divizyon, se anndan legliz yo. E se sa k fè ke mwen menm pèsonèlman, mwen pran yon desizyon pou m pa fè pati de yo menm. Sa pa vle di ke m pa kretyen pou sa, sa pa vle di ke m pa yon moun ki kwè nan Bondye, sa vle di mwen menm pèsonèlman, m pa di pou ou menm, e m p ap ankouraje moun pou fè sa. Paske desizyon pa m nan, te gen rezon ki m pran l, e lè m te pran l, se pi bon bagay ke m te ka fè pou vi pa m, pou fanmiy mwen, pou avni m, e menm pou peyi m. Paske sa l fè pou mwen, li pèmèt ke m kapab soti nan yon sistèm kote ke m kapab andeyò, apre ke m fin pase tout vi m ladan l, m kapab wè kòman ke li kowonpi. Ki koz ki fè l kowonpi? E m aprann de sa pou ke mwen menm, mwen pa fè menm bagay la osi, e pou m eseye di lòt moun eksperyans pa m. E si moun sa yo menm yo vle, se volonte pa yo, yo va eseye l tou. Paske ban m di w yon bagay, kwè m sa m ap di w la. Lòske w konprann kisa relijyon ye, lòske w resevwa la libète ke Dye li menm li bay la, lòske w konnen kiyès ke w ye antanke yon imen, ebyen lavi a li vin dous. Ou vin gen lanmou nan kè w. E li pèmèt ke w kapab travay avèk tout moun, kèlkeswa kote moun nan ye, kèlkeswa kwayans moun nan. Nou pral pale de inite. Inite, se sa ki pou pèmèt ke nou avanse pi devan. Si nou pral eseye chanje Ayiti, kèlkeswa sa ke li ye, ke nou ta vle chanje, se inite sèlman ki kapab fè nou fè l. San inite, anyen p ap mache. Nan Women 12, vèsè 4 a 5, kisa ke l di? Li di konsa: Menm jan ke kò a li gen plizyè manm, e chak manm sa yo gen fonksyon pa yo, se konsa tou, nou tout, nou se manm de yon sèl kò, men nou gen plizyè fonksyon. Nou se manm de yon sèl kò, men nou gen plizyè fonksyon. Sa vle di, tout moun ki egziste, tout lòm ki egziste, nou se manm de yon sèl kò. Ki kò kò sa ye? Se kò Dye a. Le corps de Dieu. Yon kò espirityèl. Okòmansman, Dye kreye syèl la ak tè a. Li di, An nou kreye lòm selon imaj nou, selon rezanblans nou. Se sa ke l di. Labib, nwa si blan, se pa pawòl pa m ke l ye. Rezanblans e imaj, sa vle di ke menm karakteristik ki te nan Dye an, ebyen Dye pran, li fè yon kopi, e li mete bagay sa yo nan kò sa ki se lòm. Si w kwè l konsa, then mwen avè w nou nan yon bon chemen. Sa vle di, labilite ke Dye genyen, e fè ke sa ke Dye fè kapab fè, ebyen nou menm nou kapab fè l tou. Lòm se yon kreyatè ke l ye tou. Sa kapab etone w, men ban m esplike w sa. Ou wè, nou tout, nou konekte avèk yon fil envizib. Ou gen dwa pa wè l, m gen dwa pa wè l, men nou konekte kanmenm. Paske nou konekte, sa ke m di, sa ke m fè, li afekte w. C'est la force de la création. Sa vle di, pawòl ke m di an, lòske sot nan bouch mwen, li kapab kreye yon positive efè oubyen yon negative efè. Sa depan kisa ke m di e kòman ke m di l. Akoz de sa, mwen gen pouvwa pou m kreye. Aksyon ke m poze, li kapab kreye yon positive bagay lakay ou oubyen yon negative. Sa depan kisa ke m fè e ki moun ke l afekte. Akoz de bagay sa a, li pèmèt ke nou menm, nou se kreyatè. E se sa k fè mwen menm pèsonèlman, mwen dwe kalkile, mezire kijan ke m aji avèk ou menm. Paske sa ke m di kapab gen yon efè nan lavi ou. Ou wè sa k rive, nou tout nou konekte, m ap di l ankò, nou konekte nan yon fil ke nou pa kapab wè, men li egziste. Pa egzanp, aksyon ke m pran nan fanmiy mwen, li non sèlman afekte tèt pa m, men li afekte pitit mwen, li afekte madanm mwen, li afekte zanmi m, li afekte tout moun petèt ki kole avè m. E non sèlman li ale odela de fanmiy mwen, li afekte legliz lan, li afekte katye a, e li afekte lemond an jeneral. Alò ou gen dwa di, bon, aksyon pa m yo, yo sèlman piti, pa gen anyen ke yo kapab fè. Wrong. Aksyon ke ou poze yo, yo gen anpil efè sou tout bagay ke w wè. Egzanp. An nou di konsa ke m se yon moun ki gaspiyè. M al travay, m touche lajan m, m pran lajan sa, m al gaspiye l nan vye bagay. M pa okipe fanmiy lan. Sa ke m fè la, aksyon sa, li afekte timoun yo. Li afekte madanm nan. Mentnan, kijan ke l afekte timoun yo? Mentnan, timoun yo, m gen dwa pa gen kòb pou m achte bagay ba yo. Akoz ke m pa gen kòb pou m ba yo sa yo bezwen, paske m depanse kòb la mal, timoun sa yo, yo gen dwa deside pou yo fè yon bagay ki mal. Delenkan, vòlè, al kouche moun pou lajan, yo gen dwa fè tout bagay. Akoz ke sa ke m fè a, aksyon ke m poze a, li koule e li afekte non sèlman timoun yo, li pral afekte lòt moun osi. Akoz de sa, nou tout nou konekte. Sa vle di, aksyon nou, pawòl nou, sa ke n ap fè yo, sipoze dè choz pozitiv. Paske si yo pa pozitiv, yo kapab koz lemond tonbe nan tout sa ki pa bon, akoz de yon sèl moun. Mentnan, m konnen byen ke gen anpil moun k ap di, o non, se pa konsa ke l mache, paske chak moun fè pwòp afè pa l. Sa a li menm, kòm m toujou di, se yon repons teyolojik, men li pa yon repons lojik. Poukisa? Paske nou konekte. M te fè yon prezantasyon yon lè, m te mande kòman pou jwenn Bondye. Anpil moun ap chache Bondye patou. Sou lamontay, nan legliz lan, nan 7 jou de priyè, nan 1 mwa de priyè, nan mès minwi. Kèlkeswa sa nou fè a, nou konnen sa yo ye, pou nou chache Bondye. Ki kote Bondye ye? Bondye la avè w. Li pa okenn kote, li pa janm pran vakans, li pa t ap dòmi, li toujou la. Men gen yon seri de moun ki panse ke sèl kote pou yo jwenn Bondye, se sou montay lan. Pa gen pwoblèm, ou konn fè sa, se byen. Men ban m eksplike yon bagay. Ki kote ou konnen Bondye ye? Ki kote ou panse ke Bondye ye? Bondye nan tout moun. Chak jou ou wè Bondye. E si ou te gen yon ti chans pou w te kapab konprann sa m ap di w la a, Si w te kapab wè Bondye nan chak moun, konpòtman ou, pawòl ou, tout t ap diferan. Lanmou ke n ap chèche a. N ap priye Bondye, mande Bondye pou lanmou, se pa vre? Tout moun ap mande Bondye, èske w kapab mete lanmou nan kè m? Frè m, sè m, ban m di w yon bagay. Si w kapab wè Bondye nan chak moun, lanmou ap kreye. Paske lè w wè Bondye nan chak moun, li pèmèt ke ou menm pèsonèlman, ou pa aji mal avèk moun. Ou pa fè moun nan bagay ke ou pa ta vle moun fè w. Paske ou konnen ke moun sa ki devan w lan, an depi de eta moun nan, de degre moun nan, de edikasyon moun nan, de koulè moun nan, ou wè lakay moun nan, Dye. Dye li envizib, li pa gen koulè, li pa gen degre, li se yon espri, li se yon fòs, li se yon enèji. Men paske l anime moun sa ke w gade a, ebyen li pèmèt ke w aji byen ak moun nan, ou renmen l e ou pwoteje l. Jodi a, nou pral mande kijan ke nou menm pèsonèlman, nou kapab pwatike, pratike avèk tout fòs nou inite sa a. Pou nou wè chak moun Pa selon sa ke yo ye, selon sa ke yo sanble, selon sa jan yo abiye, jan cheve yo ye, jan moun nan li menm li sa l gen sou li, kote ke l al legliz, jan ke l priye, men pito ke sa ki nan li a. Kiyès ke l ye? Pa egzanp, ban m esplike yon bagay. On moun ki pozitif, pa egzanp. Moun sa ki pozitif, li atire des choses positives. Akoz ke moun sa li atire des choses positives, tout bagay ke l fè, tout kontak ke l fè, le plus souvent, kontak sa yo, yo pozitif. Pa egzanp, on moun ki parèt devan w avèk yon santiman pou li fè bagay ki mal, ou menm pèsonèlman, avèk yon positive attitude, ou kapab chanje tout bagay sa yo. Ou kapab chanje tout bagay sa yo. Le plus souvent, lòm ap chache konnen kisa ke lòm fè m. No. Pa fè l konsa. Chache kisa ke ou menm ou fè. Paske sèl bagay ke ou ka korije, sèl sa ke ou ka korije, se ou menm. Ou pa ka korije lòt nèg la, lòt moun nan. Non, ou pa kapab. Se ou menm. Mentnan, si w eseye ranje sa ki lakay ou, ebyen, se fasil, lòt la kapab ranje. Paske li menm tou, l ap eseye ranje bagay ki lakay li. Inite, se pi gwo zam pou lapè dans le monde. Mentnan, divizyon, se li menm ki pi gwo danje ki egziste. Men, pwoblèm ki rive se ke, kote ke n pa t espere pou nou jwenn divizyon an, se la ke li renye plis. Ki kote? Au sein des églises. Legliz se yon kote ki divize moun pase tout lòt kote. Pa egzanp, nou gen divizyon dè relijyon. Batis oubyen lè kretyen di konsa ke se yo menm ki gen verite. Lè mizilman di se yo menm ki gen verite. Bouda, li di se li menm ki gen verite. Judaism di se li menm ki gen verite. Akoz de sa nou gen lagè dans le monde. Paske lagè ke nou wè yo k ap pase dans le Middle East, dans le Moyen-Orient, avèk Amerika, li pa lòt bagay ke yon bagay relijyon. Se relijyon ke li ye. Kwè m sa m di w la, fè rechèch. Tout gè ke w wè ki fèt, li fèt pou de bagay. Swa ke pou enterè bagay materyèl, oubyen li fèt pou relijyon. Te gen yon lè, anpil moun pa konnen, la relijyon kretyèn t ap mache dans le monde entier e detwi, touye, kraze moun anba kout epe. Si w pa kwè nan jan ke yo kwè, ebyen, w ap mouri. Nou tande, pa twò lontan, jiska jodi an toujou, nou gen yon gwoup ki rele ISIS. Moun sa yo se radical Muslim ke yo ye. Yo fè konprann ke si yon moun pa kwè tankou yo, ebyen moun sa yo, ou se enfidèl, ou se Satan, e yo resevwa nan men Dye yon lòd pou mache touye tout moun sa yo. Now, here's the problem. ISIS, yo kwè avèk sètitid. Yo gen prèv selon liv yo a, selon la sent Bib ke yo gen pa yo a, ke yo gen yon obligasyon pou yo mache detwi enfidèl. Tande byen wi. Mesye sa yo ke yo rele ISIS yo, k ap mache patou, detwi bagay, touye moun nan, yo kwè avèk tout sètitid, avèk fwa yo, ke sa ke y ap fè a, y ap fè l dans le nom de Dieu. E yo pral resevwa rekonpans de sa ke y ap fè a. Mentnan m konnen ou pral di, oh non, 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 non. Se Satan ke yo ye, se Satan ki fè yo fè l la. Men tande byen, ou pa tande sa m te di w. Avan, nou te konn fè l tou. Lè kretyen te konn mache, masakre, touye moun pou etabli relijyon yo nan lòt peyi. Menm jan. Alò, ou menm ou pa t la lè sa a, ebyen, paske se yon bagay ki pase nan listwa, li pa gen enpòtans a ou menm. Men, ou p ap ka aprann anyen si w pa eseye gade istwa. Se sèlman istwa ou kapab gade istwa pou w pa repete menm erè a ankò. M vle di w konsa ke menm sa ou wè ISIS ap fè jodi an la, li te fèt deja. E lè sa a, se nou menm, the righteous, the Christians, ki t ap fè l. Mentnan, ki repons lan? Repons lan, mon frè e sè, se respekte relijyon moun. Se respekte kwayans moun. Se konnen ke ou se yon imen ke w ye, ou gen limitasyon. Se konnen ke liv sa a, se liv pa nou ke l ye. Western Bible. By the way, se pa menm pou nou ke l ye. Yo rele sa Hebrew Bible. It is a Judaism book. Ke nou menm pèsonèlman, nan Western Hemisphere lan, akoz de conquête des Grecs e de tout e lagè ki te fèt. Donk, nou enfliyanse pa de Grèk sivilizasyon e nou resevwa Labib. Sa vle di, Dye se sèl repons. Relijyon pa repons. Gwoup pa repons. Paske nou pa konnen. Paske nou pa konnen. Ou sèlman kwè sa ou kwè paske se sa ke yo di ou. Men ou pa konnen. Ou pa konnen. Nan sans sa, sèl fason pou nou viv an pè, se respekte moun e kite moun nan avèk kwayans li. Ou gen dwa eseye di moun nan de sa ke w kwè, eseye konvenk moun nan pou l ta petèt chanje sa l ap fè. Men si moun nan deside l pa vle chanje sa l ap fè a, it's up to God. Se sèlman Dye ki kapab chanje bagay sa yo. Lè w gade nan Jan 12, vèsè 32, kisa ke l di? Li di ke Dye, Jezi, lòske l va leve, l ap atire tout òm a li menm. M vle montre w ke lè w ap batay, w ap eseye detwi lòm, w ap eseye denigre moun, w ap eseye imilye moun paske moun nan pa kwè jan w kwè. M vle montre w ke petèt, you take it a little too deep. Paske Dye, etant le créateur, li di konsa ke l ap atire lòm a li menm. Ban m ba w lòt ki pi bon. Jezi di konsa ke, Personne ne peut venir à moi si mon Père ne l'attire. Now, eseye fè sa a antre nan tèt ou. Eseye panse sa a, pawòl sa a. Se Labib. Pèsòn pa ka vin nan, pa ka vin jwenn mwen si Papa m pa atire l. Mentnan, ann nou fè yon ti egzaminasyon nan pati sa a. Pèsòn. No one. M pa bezwen konnen sa ke l ye, ke l blan, ke l wouj, ke l nwa, ke l yellow, ke li grèk, ke l blan, ke l espanyòl, ke li nwa, ke l wouj, ke l whatever. Yo pa kapab al jwenn Jezi si, kondisyon, Papa a pa rele yo, pa atire yo. Ok. Si m konprann sa, e sa fè m vle fè w konprann, anpil moun ki li Labib yo pa kwè Labib. They don't believe the Bible. Yo kwè ke sa on moun tradui ba yo. Men yo pa kwè kisa liv la li menm li di. Yo pa kwè l. Li sa w li a, kwè sa w li a. Paske, si l di konsa ke personne ne peut venir à moi si mon Père ne l'attire. It is easy to understand. Se te sa ke l di vre. Li la, li klè. Pèsòn siyifi pèsòn. Paske si m parèt la, m di konsa ke, m pa ka ouvè pòt la non, m pa ka antre si w pa ouvè pòt la pou mwen. Sa tout moun konprann sa, mezanmi. M pa bezwen yon pastè ki pou vin esplike m kisa l vle di an yon lòt lang. Li di l, m pa ka antre nan pòt la si w pa ouvè l. Pèsòn pa ka antre la a si m pa ouvè ba yo. Kisa k difisil la a? Oke, se sa ke l di. Sa vle di, mes frères et sœurs, li bon pou w ap preche levanjil, li bon pou w ap di moun, pale moun de bòn nouvèl, eseye di moun kijan pou yo ta chanje lavi yo. Men alafen, la décision reste avec Dieu. Se Dieu ki deside. Se pa nou. Se pa nou. Tout bagay ke n ap fè, n ap rayi moun, n ap fè divizyon, se nou k pi bon. Bon, non sèlman gen divizyon atravè dè relijyon, menm pami lè relijyon ankò, nan gwoup lan relijyon an, li menm nan kwayans lan, gen divizyon. Pa egzanp, an nou pran lakay nou. Nou gen batis, nou gen kristyanite. Anndan kristyanite, ou gen dè miltip de gwoup de divizyon. Ou gen batis, ou gen advantis, ou gen temwen de Jewova, ou gen de Dye, ou gen episkopal, ou gen katolik, ou gen tout kalite gwoup anndan menm kwayans lan. E chak gwoup sa yo, yo gen yon bagay lakay yo ke yo di w ki pi bon pase lòt la. E si w pa fè sa ke yo di w pou w fè a, ou gen yon bagay k ap rive w. Swa ke w pa pral nan anlèvman, swa ke w pa pral nan syèl, swa ke w pral pini. Donk, gen yon bagay kanmenm k ap rive w si w pa aksepte sa ke yo menm yo preche w la. Donk, daprè ou menm, se Bondye ki kreye yon mond, epi lè l fini, li lage legliz avèk tout divizyon sa yo ladan l? Come on. Labib fè w konnen ke Dye pa yon Dye de divizyon, mes frères et sœurs. Soyons sérieux. E lè dimanch, oubyen chak semèn, nou gen legliz k ap fè sèvis, gwoup sa fè sa, gwoup sa fè sa, lè rive, youn nan, mes frères et sœurs, kisa legliz ta sipoze ye? Kisa legliz ye? Legliz se yon klib sosyal. That's it. Se yon klib sosyal. Kote ke nou ale, nou menm ki kwè menm jan, nou kwè nan menm bagay, nou panse nou li bon ni menm jan, nou chita yon kote ansanm, nou adore menm jan. Lè n fini, nou anbrase, n ale. That's it. God has nothing to do with it. Alò, m konnen byen pawòl sa yo difisil, paske sa m ap di la yo, m konnen gen anpil moun k ap fache, m konnen la m pral resevwa anpil bad comment, moun k ap nève, k ap kriye, k ap rele, ke sa ke m di l pa bon. Afè ke gade w, kòm m toujou di, sa se laverite. Paske malgre ke w konnen w ap joure, men au fond du cœur, ou konnen ke bagay sa yo, yo vrèman pa genyen sans lojik. Nou konn kiyès ke Dye ye. Dye pa yon Dye de konfizyon. Lòm di w, wi, m konnen sa, wi. O, Bondye li menm, li fè l konsa, se nou menm ki pou bagay. Frè mwen, sè mwen, Bondye ba ou yon vi. Li ba w la liberté de choisir. Nan limit ke w ka chwazi a. Ebyen, gen yon limit. Men se a ou menm de deside de itilize sèvo w pou panse kisa ki reyèl, kisa ki pa reyèl. Kisa ki make sense, kisa ki pa make sense. Dieu, il est l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, omniscient, omnipotent, omniprésent, le tout-puissant. Avan menm ke bagay la te fèt, li te gentan konnen l. Labib fè konnen ke Dieu konnen la fin dès le commencement. Do you understand that? Mes frères et sœurs, ann nou ini nou. Ann nou bliye kwayans yo, ann nou bliye ti bagay sa yo. Ann nou pran imanite. Ann nou kòmanse gade moun nan ki devan w lan, gade moun nan w ap pale avè l la. Olye ke ou gade sa ke moun nan mete sou li, jan l abiye, jan tèt li ye, jan cheve l ye. Ou gen moun k ap rele w, monchè, gon frè ki di m, frè Abner, ou trè espirityèl, monchè mizik ou se yon bagay m renmen anpil, m santi ke Dye nan yo, men si w te fè cheve w li t ap pi bon. Quelle absurdité! Se kòmsi w wè se yon moun vrèman vre, moun sa a, li pa konnen anyen, anyen de lavi, li pa konnen anyen, anyen de limanite, li sèlman se yon moun ki sèlman ap viv pa lachè, pa yon sistèm, m pa konn ki non m te ka ba li. Yon moun konsa w pa ka chanje l. There is no way ou kapab chanje moun sa, paske moun sa li menm li pa konnen anyen de ryen. Li gen yon sistèm ke li pran nan yon kilti, e li adopte l nan lòt kilti, san ke l pa konnen ke tout sa ke w wè, mes frères et sœurs, an nou pran egzanp Labib, pa egzanp. Gen yon seri de bagay nan Labib ki sèlman aplike nan yon kilti, nan yon zòn, nan yon tan. Se yon librèri ke li ye. Ou dwe konnen kòman yon seri de bagay sipoze aplike. Paske menm moun sa yo k ap di sa, oke? Menm moun sa k ap di sa, si w gade jan ke l ap viv, li vyole de lwa biblik ki pi mal pase yon moun ki pa fè cheve. Dabò, kiyès ki kreye cheve a? Dieu l'a créé. Cheve a kisa ke l ye? Li se yon pwoteksyon pou ou. Se pou sa ke l kreye. Cheve ou gen sou po kò yo, nan tou nen ou, cheve ou gen nan tèt ou an, tout kote, tout kò ou kote gen cheve yo, se yon pwoteksyon ke l ye. Se nou, antanke lòm, ki deside pou nou koupe yo. Men yo te la paske yo te la pou pwoteje nou. Se pou sa ke yo la. Alò Bondye fin kreye yo avèk yon bagay. Lè l fini, l pase yon lwa pou wetire l, se sèl fason ka plè a li menm. Sa se yon absidite. Sa se yon ensanse. Bondye pa yon moun k fou konsa. Li fin kreye w avèk cheve a, epi l di w konsa, e pou m ka dakò, pou m ka resevwa w nan tanp mwen, pou m aksepte w kòm pitit mwen, fò w koupe cheve a. Si w pa koupe l, ebyen ou pa kretyen. Sa se yon absidite. Men ou pa kapab. Ou pa kapab argue oubyen diskite avèk moun sou bagay sa, paske li nan Labib ki di konsa ke lòm pa sipoze gen cheve long, san l pa konnen ke pawòl sa, se yon pawòl kiltirèl ke l ye. Fanm pa sipoze mete rad gason, san l pa konprann ke pawòl sa, se yon pawòl kiltirèl, li te fèt pou yon tan, pou yon zòn, pou yon bagay ki te pase nan zòn nan, ki te fè ke si moun nan te abiye konsa, li sanble yon bagay, se yon bagay kiltirèl ke li ye, koutim, li pa gen anyen pou wè avèk Ayisyen, Ameriken, oubyen kèlkeswa kilti an. Nou sipoze separe bagay yo. Unfortunately, la majorite de jan k ap preche levanjil se yon seri de moun ki pa menm konnen sa liv la ye. Se yo pran tout bagay, yo fè yon sèl boul. Tout se Bondye ki te di l. Men frè e sè, liv sa a will mess you up. That book will mess you up. Si w pa pran de desizyon pou w priye Bondye espirityèlman, pou l fè w konprann sa a, that will mess you up. Jodi a, sa ke m ap mande w, se panse tankou imen. Panse lojikman. Dye, selon nou, selon kretyen yo, te ekri liv sa a. Si Dye ekri liv sa a, li sipoze ba ou lespri l pou konprann sa l di a. Li pa ka fin ekri liv lan, epi se yon lòt moun ki pou esplike w li. Sa pa fè sans, se pa konsa moun ekri. Lè yon moun ekri yon liv, sa l ekri a li menm, tout moun ki li l sipoze konprann sa l di. Petèt, se nou menm ki mal konprann li. Se nou menm ki pa vle kwè sa w wè a, ou tradui l nan fason ke w vle. Men sa m vle fè w konprann kretyen. Sonje byen sa m di nou. Sa se pa yon liv ke l ye, sa se yon libreri ke l ye. Li gen anpil liv ladan l ki konpile nan plizyè kilti. Li gen bagay lwa ladan li, li gen bagay pou zòn yo, li gen koutim pou fi, li gen koutim pou gason, men ki sèlman aplike a yon tan, a yon lè. Sonje byen, m tande yon pastè ki di, bon sa se yon lòt bagay ankò, yon pastè ki di konsa ke, si yon kretyen vin legliz avèk yon iPad oubyen yon iPhone nan men l, l ap li labib, moun sa pa kretyen. Men sa m te ka di moun sa yo. M ta vle ke w ale anviwon 4 a 5 mil an de sela. Pou w pran tout Labib la pou ekri li se yon wòch. M ta vle se gwo wòch pou ap pote sou do w. Paske Labib se nan wòch ke l te ekri okòmansman. Donk, si kounye a la gen iPhone, gen tablèt, teknoloji avanse, ou vle moun se yon bib pou l pote. Si l pa pote bib, li pa kretyen. Ebyen, li ta bon tou pou ta pote wòch sou do, gwo, gwo palèt wòch, paske selon Labib, lòske Moyiz te desann, se yon gwo wòch. Se sou yon tablèt ke liv la te ekri. Sa vle di ke yo pa t sipoze mete li sou papye, paske papye a se yon teknoloji ke li ye. Donk pou montre w nan ki eta yon seri de moun ki kanpe dèyè chè, ki pastè ou k ap preche w. Moun kòmsi ki kanpe k ap ba w levanjil la, se yo menm wi ke Bondye ap pale pou yo, ap pale pou ou nan yo. Men kisa ki ap di w. Ke lòm, yon moun ki kretyen pa ta sipoze itilize tablèt, ni iPhone, ni yon device, yon mobile device pou li access Labib. Paske si w se yon kretyen, fò w pote yon Bib an men. Yon papye avèk de mo ki ekri ladan l, men pou moun nan, bagay sa se tèlman sakre, se yon sèl fason pou kenbe l. Moun sa yo, mes frères et sœurs, ou pa ka chanje yo, ou pap janm ka chanje yo, se pa pou yo emisyon sa ye, jamè. Men m swete ke Bondye va petèt ouvè je yon ti pe, yo va wè the big picture. It's not about you. It's about us. God. Ansanm, pwisans li e lanmou li, inite l nan nou. Mes frères et sœurs, ann nou ini nou ansanm. Paske l'union, l'union fait la force. Se te Abner Gelin pou HPM, Haitian Public Media. Have a wonderful day. Bye bye.